m ta m touye wi. Enben ok papa. Konsa toujou, ki yon pa sal konsa. Ou konnen pitit depi w ap travay latè se konsa. Oh men fò w benyen. Kot papa w? Papa m anndan wi. M bezwen papa w, w pral rele papa w pou mwen? Wi m ap rele l pou ou. Ebyen pandan se pa jan papa w jalou li kite w pran lari a konsa. Ah m pa pale anpil li kite m sòti la pitit. Ah pè kanyouk sa genlè yon bon kanyouk li ye wi. Wi. Sa pral wi ou? Pè Kanyouk. Oh! Gen nèg sal sa! A gen la pa konprann ou. M pa di m jalou, m te di w. Mesye, vin tande non mesye, vin non. Vin non, vin tande papa m non. Mesye, vin pale non mesye, tande m non. Mesye, vin pale non. M ale pa chan, nou pa dwe refize yo. Yo tout se kretyen. Dlo frèt sa yo ou pa lave, ou pa benyen avè yo pitit. Gwo a menm m pap benyen menm. Gade, gade, gade manzè. Si o. Bèf sa la fòm vann. Se pa tè m nan mesye o. Tè a rete l pran raje nèt mesye m pa gen. Se o tè sa. Genlè nèg yo pou m fè vin ede m nan tè sa. Malgre nèg yo pa pede manje lajan moun pou granmesi. O bon, m pral mare yon lòt. Hes, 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 hes. Vlope kò l la nèt. Kounya la, vlope kò l nèt la. Kounya la, w a tande a la. Li mouri, kounya la, bann afè la. Hes, hes. Chache kote w manje. Ti Jan! Konpè Jan! Ti Jan! Ey, gade frè m. Ret nan lizyè w, m ret nan lizyè m, papa. Konpè monchè. Ret nan lizyè w, frè m, ret nan lizyè m. Ki kont? Ou pot 25 goud la mwen? Vini, bon, kòb la la, monchè, vini, vini, vini. Konpè pa m. Monchè. Kòman w ye, konpè? Sa w gen yon kago konsa? Mesye, sa w genyen papa? Depi yè m kite kòb la pou ou, lè m pase kot nonm nan nan bank lan, ou, misye di l pa wè w. Jan m bezwen lajan sa. M vin ak kòb la pou ou, men kòb la monchè. Kote l? Men kòb la, men ti kòb la monchè. Kote m, jan m bezwen lajan sa, paske depi avan yè m dwe makomè m. Men kòb la. Depi avan yè m dwe makomè m yon ti pen. Wi mon konpè. Ouf, mon konpè. Fè m wè w kagou nèt ou pa bon menm. Poze mande chèz. Sa k pase w? Konpè m. Hey, konpè m. Konpè. Nan lavi sa depi w malere, yo rele w chen, ou mèt reponn. Di w si w pa reponn, ou pa konn non w. Sa k pase? Si m ta di w yè sa k rive m mon konpè. Sa k pase? Lè w wè m, bon mon konpè pito nou te goumen avè m, nou te bat mwen pito pou sa k rive m la. Mwen ti jan madichon mèt bowòm. Mwen, monchè mon konpè, lè m di w sa, imilyasyon. Nèg yo goumen avè w dèyè, yo ba w klewons ou. Imilyasyon konpè m. Koze mande chè. Bout pantalon w lan bèl wi konpè m. Wi, m fèk pran l. Ou fèk pran l nan men komè. M fèk nan men kòmèsya. Wi. Ann avanse. M dwe komèsya pen wi. Ou t achte pen nan men m pa peye w la. Wa ba m jere m. Pa di l konbyen w ban m non. Non m pa. Non pa di l konbyen w ban m. M konnen w, depi w wè m yon ti kafe w ap di sa. Non bon kounye a bagay lontan. Kounye a m pa konn sa ankò konpè. Ann avanse la, n al fè ti pale. Konpè Jan, konpè Jan pale m non pitit, sa k pase w la menm? Sa w genyen menm? Ooh mon konpè, ou wè sa k te rive w la? Se prèske menm bagay la k rive m. Pa ban m! Prèske menm bagay la, menm bagay la mon konpè. Mon konpè nan lavi, se sa fè yon nonm wè m gen jaden sa, m gen vye bèf sa yo. Monchè, fò m leve, fò m fè yon jan pou m toujou okipe yo, pou m toujou gen yon ti kòb yon kote. Lè w se malere, yo pa ba w valè ditou nan sosyete a. Ok. Yon byen m t ap fè. Ou wè lè m te vin jwenn nou avan yè, m t ap mande nou kòb la. M annik rive devan. Lè w pase kote nou nan bank lan? Wi. Ou konn nèg ki rele Pè Kanyouk la? Pè Kanyouk ki rete dèyè. Li gen yon bèl ti dam woz woz. Wi, wi. Misye, li konn pati al nan peyi etranje? Wi, Pè Kanyouk. Ok, m konn, m rekonèt li. M annik rive pi devan. Mesye, politik peyi sa bay tèt chaje nèt, mesye. Gen de bagay w ap tande nan nouvèl, mesye. Ooh, mesye, gade yon peyi k babakou, mesye. Yon peyi tèt chaje. Chak gen de nouvèl w ap tande, mesye, nan jounal, bagay bay tèt chaje anba kou nèt. Mesye, si w tande sa k ap pase nan lari a la, menm lari a w pa pran non, mesye. Biyou! Biyou! Wi, papa. Vin kot papa w. E kòm m wè l fè yon ti jan frèt la, ou te mete yon ti dlo cho pou papa w? Wi, papa. Bon, e al pran yon chèz non, m gon ti chita pale pou papa w paske m gen m deplase nan semèn. Bon, ok, papa. Sa m jwenn atè a, pa yon paspò m jwenn. Paspò Pè Kanyouk. Lè m gade m wè paspò Pè Kanyouk. Lè m pran paspò Pè Kanyouk, tout moun di m vann paspò, fè dekolay ba m di non. Pè Kanyouk m ap pote l bay. Rive m jwenn ti demwazèl la, Biyou. Pitit li a? Wi, men bèl timoun. Non, non, san repwòch. Mon konpè, m renmen l. Monchè, mon konpè, si w gen lèy pou li, m pa ka, m p ap dekouraje. M pa konn koze. Men sa n ap fè, m pral pale avè l. W ap pale avè l mwen? M ap pale avè l pou ou. E si w pale avè l mwen, m ap ba w bèf sa. Non, pa gen pwoblèm. Depi l ta renmen avè m, m ap ba w bèf sa. M ap pale avè l pou ou. Lage m sou do pye m. A di, met konfyans nan ou. Met, a, lage m sou do pye m. Bondye di pa fè lòm konfyans. Mon konpè, èske w pa rekonèt mwen? Ok, mon konpè, m konnen w depi lontan. Nan sanm lan, m ap koze avè l pou ou. Pa gen pwoblèm, Biyou. Fin esplike m sa k pase. Ok, monchè, lè m rive, m al kote Kanyouk. M annik parèt nan baryè a, m ap vini, wou m sou do m. Epi, m gade m wè Biyou k ap sòti. M di Biyou, Biyou rele m, bon Biyou menm pran plezi avè m pou rad mwen ki sal, pou bagay mwen. Wi, wi, travay n ap travay, nou ka toujou sal, bon. Ou konprann? Kounye a la, Pa gen chwa. Wi. Lè m ap pale ak Biyou, m di l, kot papa w? Li di m papa l la. M di l rele papa l pou mwen. E ka pandan l al rele papa l nan baryè a, papa l te kache nan baryè a, l voye yon bokit dlo sou mwen menm. Pè Kanyouk voye dlo sou ou? Kanyouk voye yon bokit dlo sou li pa menm poze m kesyon, epoutan paspò a m te bout ba li. Men pitit, lè l fin voye dlo a sou mwen, m di l se lavi. An, pandan w ap rann Kanyouk sèvis li, li voye yon bokit dlo sou ou? Voye yon bokit dlo sou mwen. Kounye a m rale paspò, m di Kanyouk, men paspò a m, mezanmi, pè Kanyouk soti, e, si pè Kanyouk te ka desann syèl la ban mwen, l t ap desann. M pa okipe l tankou chen, men m di w, men sèl bagay ki regrèt mwen, Biyou se yon bèl tifi, m renmen l anpil. Wi. Li rele m, m pa reponn, m pa reponn, m tèlman t ap kriye. Sa pote m ale nèt. Yè swa m pa dòmi, m pa manje non. Menm kafe si a kite maten an. M wè figi w ale vre konpè, m wè w pa gen moun nan ou. Mezan. Oh! Kanyouk ki fè w travay sa a? Paske m malere. Enben konpè m jan w sot di l la. Nan lavi, ou ka toujou malere. Ou konprann? E malere w malere, Bondye fè genyen w pa genyen, donk w ap bat dlo pou fè bè. Si tout fwa ke tonton an w ap pale ansanm avèk pitit li konsa l reyaji, enben se yon bagay li w t al vòlè tou. Oh! Li t ap fè petèt mwen menm tou. Pa dekouraje travay, malgre w M p ap janm dekouraje travay. Vwala, pa dekouraje travay. E sa fè wè, fò w remèt mwen, kòm ou di w ap remèt mwen kòb la, men m ap retounen ban nou yon ti kòb ankò, ti jounen pou nou menm. Non, m ap ba w, m te gentan pwomèt ou sa monkonpè, m ap vin ba w bagay. Men kounya la konpè sal fè la menm kot sa tonton an fè sal fè men se kanyouk ki maledve konsa. Kanyouk m ale lakay mwen pitit m ale lèm rive pitit bon m fè nwit la map kriye men mwen wè sa nan men Bondye m pap dekouraje m pap fè gen moun ki di m manjel m pap manjel paske ti nègès la m renmen ti nègès pa manjel m pap manjel nap wè bon kòm ou renmen nègès la nap wè kòman la mwen menm pèsonèlman m wè si m te ka bal de twa mo pou ou konpè paske ou konn bagay yo depi lontan map bal de twa mo map bal map bal non map bal de twa mo map non ou pa byen enkyete w map bal de twa mo ok donk lè m fin bal de twa mo epi sak tonbe map vin map fè w konnen. Enben pa gen pwoblèm. Ok fò nou gen nègès la. Nan gagè nap kontre nan gagè. Nap kontre nan gagè. Pa bliye demare kwè nou gen pou m ede w vin sikle. Nap sikle de mesye men nan aprè midi nou pral nan gagè a men pou n al nan gagè a. Monchè konnen bòy di bòy di lap bat mwen. Sa vle di fòm fon jan pou bon m pa la kontak bòy. Non, m gentan jere ba. M jere sa, pa byen pè. Dakò ti jan? Bon, pa gen pwoblèm. Gwo Jera, bon, sa n ta fè la? M prale. M ap kite, m prale. M gen lòt ti bagay pou m fè la, m p ap fin fè yo non, paske m prale, m pral lakay, m tèlman vant la ap kòde la. Wi, mwen m gen de twa mouton m t ap chanje la. Men al degaje w wè sa w ka pran. Tèlman bagay la pote m ale pitit, depi maten, si a kit on ti kafe mwen, m pa bwè ti kafe a pitit. Oo, anben, konpè m degaje w rantre, mwen menm m gen de mouton lòt bò a la, m pral wè sa m ka fè. M al ba yo manje epi pou m wè vye chwal la pou m ka rantre lakay. Ok konpè m. Manman, papa. Ey, bon tande non. Chans pou nou, gen delivrans nou, nou jwenn paspò a k te pèdi a. E m te byen anvi rive lòt bò alò madanm nan, m potko kapab. E nan semèn nan la, m gon ti deplase pou m fè, e m ap kite w a matant ou. Paske madanm nan pa la, m pa la, m pa ka kite w nan kay la. M ap kite w kay matant ou. M pa ta swete lè m vini pou fè djòl mwen long, paske m s on granmoun m radi wi. E w konnen m radi. M ap kite w kay matant ou, m pral fè 15 jou. Lè m vini, piga m gen pwoblèm avè w, piga djòl mwen long. Ou tande? Wi, papa. Ah, lè m vini, si m tande sa, m ap fè aksyon wi! Paske m depanse anpil kòb nan edikasyon, aktyèlman lan dezyèm ane inivèsite. M mete kòb deyò de benefis li ye. M pa ta swete lè m vini, m tande wouni, wouni, wouni. Ah, si m tande sa, m ap fè aksyon wi! Paske, m wè m koumanse granmoun, m gon sik a yon tansyon, tande l pran m, e tèt chaje. M pa ta swete gen pwoblèm avè w lè m vini. E sa ke m p ap rete, m ap fè 15 jou lòt bò a, m ka tounen. M pa ta swete gen pwoblèm avè w, Biyou. M deja di w, se mwen oubyen manman w pou chwazi yon moun pou ou. E moun nou ba w a, se li menm pou pran. Oh, papa, bagay sa yo pa alamòd ankò non. Se mwen k pou chwazi moun ke m vle an. Kiyès ki peye lekòl pou ou? Kiyès ki ba w manje? Kiyès ki ba w bwè? Kiyès ki biwo nan kay la? Ebyen, m ap rele manman w. M pa konprann sa w di m nan, m pa konprann. Ou fè tansyon m, si bon moute m sou kou, sou kou, sou kou la, m pa konprann. Oh! Ok, papa, ann bay vag sou sa. M ap tande w, konnen m respekte w anpil. Non, ebyen, e m kòmande kay la, m pa konprann. E sa ke, depi w tèmine etid ou la, M voye zèl nan manman w. M pap ka sipòte bagay sa. Ann bay vag sou sa, m tande w. M aksepte a sa w di m nan. Moun gason kounye a e vagabon yo ye. Yo konnen yon bèl timoun ou ye, bon yo pran pòz yo renmen w bagay sa ou gaspiye avni w. M depanse anpil kòb nan edikasyon deja. Aktyèlman la w nan dezyèm ane inivèsite. M pa ta swete w fè m depanse kòb mwen anven. E m ta swete ou ban m benefis, paske lè yon moun mete yon kòb deyò, e de benefis li. Manman w lòt bò a l gen espwa sou ou. E mwen menm ann Ayiti m gen espwa sou ou. M envesti anpil kòb nan ou. Piga m gen bouch long avè w. Paske m koumanse granmoun, m pa ka fè kòlè. M gon tansyon a yon sik, lè w tande bagay sa pran m, menm dòmi m pa ka dòmi. M pa ta swete lè m vini m gen pwoblèm avè w pi. Ebyen oke papa, depi maten w pa benyen, ou nan yon liv, depi maten w nan yon liv, ebyen m pral met yon ti dlo pou ou pou w ka benyen. Depi maten w sèl chemiz ou. Dakò papa? Ebyen oke pitit mwen. Ebyen oke papa. Cheri, apa depi avanyè m ap chèche w m pa ka wè w. Kote w ye? Mwen la madanm, mwen la, ou konnen, m pa mache. Ay, lari a tèlman cho tou pitit. Solèy, m pa fè wonn pòt. Ah, ok. M jis rete lakay mwen, m pa sòti. Pitit o, m ap chèche w pou m di w yon bagay, pitit, pou w konn sa k pase m la. Hein, sa l ye la madanm? Avanyè, pandan m di papa m konsa, a m pral kay gade m, ou konnen papa m jalou anpil. Ou pa bezwen pale m de granmoun sa pitit, mwen konnen deja. Papa m pa gen parèy. Kounya la, m di l m pral kay dadi m, anba redi pale anpil, li kite m ale. Pandan m ap sòti konsa, m rankontre avèk Ti Jan. Ti Jan? Wi, m konnen Ti Jan wi, ti eleman, yon bèl ti gason nwa. Li pa lèd, li pa lèd. Wi, m konn sa, yon bon ti gason li ye wi. M rankontre avèk Ti Jan. Ok. Kounya la, li rele m. Kounya m kanpe. Li menm kote l ap pale ansanm avè m epi papa m te gen yon paspò k te pèdi. Avèk tout viza ladan l. Ok. Kounya la pitit, pandan m ap pale avè l, m ap pale, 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 l ap di m ke m bèl. Bagay la felisite m. Wi, m konprann. Epi li di m konsa, al rele papa m pou li. Kounya pandan m vire konsa, m pral rele papa m, papa m te tou nan baryè lan, l ap siveye m. Epi ou konnen se flè l t ap wouze. Wi, wi, wi. Avèk yon bokit dlo nan men. Ok. M tèlman sezi. Papa m pran bokit dlo a l voye sou Ti Jan. Ah! Sa w di m la vle di? Pitit, mwen tèlman sezi. Sa w fè? M pa fè anyen non, m pa fè anyen. M kanpe men nan bouch tèlman m sezi. Deja de granmoun sa yo konsa yo ye wi pitit. Non, papa m pi mal. Yo pa reflechi anyen ditou non. Papa m pi mal, papa m pi mal. Hey! M tèlman sezi. Madanm. M kanpe a tout sa, mwen menm Ti Jan m pa t ap bay paspò a. A tout sa Ti Jan pran paspò a, li di se lavi epi met paspò a atè. Papa m ap rele l, papa m fè chen nan dèyè l. L ap rele l, ti jan pou okipe l. Menm mwen menm, papa m di m rele l pou li. M rele l, li pa vini. Sa m ta fè nan ka sa la, madanm? Non, lepè a e kou mechan, li pa t ko sipoze fè sa konsa. Ou konnen li kòmanse granmoun, li pa gen reflechi pou l panse avè seri de bagay, e sa k fè li arive fè sa. Mwen menm si m te ou menm, sa m te konnen m t ap fè, m t ap prale kay Ti Jan, m ta pral pale ansanm avè l, m ta pral mande l eskiz. Se pa fòt mwen. Kòm li konnen granmoun, depi w wè moun nan kòmanse granmoun, gon de jan l aji, ou konn fason granmoun. Pase fason granmoun a fason jèn e pa menm bagay. Ou konnen pi mal mesye a jalou, granmoun nan deja jalou deja. E pa dlo a li pa ta tire sou li ankò. Men ou e sa pou fè wi, ale devan lakay li, al mande l eskiz, di se pa fòt li, ou konnen se granmoun li ye, menm ke te papa l tou, li te ka fè sa, ou pa konprann? Pale ansanm avè l, men m panse l ka konprann ou. Se vre, m wè sa w di la. Wi, li ka konprann ou. Ebyen ok cheri, mèsi pou konsèy lan. Anben ok madanm, pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Ok cheri. N a pale? Dakò cheri. Dakò. Mezanmi o, bon m pati la. Ya fè bèf sa yo pou mwen mesi. Monchè, bon m gen 10 towo bèf, m gen 8 poulen chwal. M gen 2 manman kabrit sa yo, bon depi m pa la kabrit yo ap mal manje. Fè manman kabrit sa yo pou mwen mesye. E bon m ba yo la menm, manje wi. Pase si w pa manje, ou ap vin nèg mwen, lè madanm nan vini, mwen vin pou m touye ba li pou l manje. Wouy! Vin tete non, vin manman nou, vin tete tande. Gèt. Bon, m lage kò m bò ravin nan, m ap fè bouk yo bwè la. Bon, demen maten, m ap pase wè nou. Woy. Se bon, kote m lage manchèt la la. Se yon vye vach sa. Apre vye vach bay pwoblèm konsa. Oh! Pitit mwen an. Kòman w ye pitit mwen an? Mezanmi oh, apa nou nou la wi. Depi pa la. Oh, mizik la bèl mesye. E, tande non. Kote w te ye la? Ah, m te rive pi ba la, m t al chèche yon bagay. Ok, ok. Bon, m te bezwen w wi. Bèl lirèt, bèl lirèt m bezwen w. E vre? Enhen, m gentan fè tout bò w, bò lakay ou. M al bò lasous, m vire tout dèyè bò tèren m, panse w te konn al nan boul, bon m pa ka jwenn. Oh, mwen te bezwen w. Enhen, e pa de, e pa de chache m pa chache w. E pa de chache m pa. E, bon, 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 bon m mande w yon bagay, pitit mwen. Èske w rekonèt Ti Jan Madichon, mèt bò? Ti Jan, Ti Jan. Wi, m rekonèt li. Ok. M rekonèt Ti Jan. Wi, bon, yon ti tèt ak tèt nou te genyen avan yè, e misye ta vle kòmsi li montre m ke li gon èy pou ou, li gon lèy pou ou. Ou konprann? Li renmen w. Ah, li renmen m? Wi, misye renmen w anpil, anpil, anpil. Donk, kounye a la mwen menm li te ban m misyon, jwenn ou pou m te ka mete bagay la nan kabarè w pou li. Ou konprann? Donk, se sa k fè jodi a la m rejwenn ou, epi yon fason pou m te ka di w sa. E m pa konnen kisa w ap di l li menm, men kanmenm m di w sa, konnen lamou, depi w wè l renmen w lan, fòk nou di w sa kanmenm. Tande pitit mwen? Wi, wi, m konprann. Ok, ok. Wi, men kisa w ta di m pou m di l la menm? Di Ti Jan pou l pale avè m pito. Ok, ma di l la vin bò kote w. Di l vin kote m. Men kisa w wè de lwen, ou pa ta, ou pa vle l, ou pa renmen l? M pa ba w manti. M gon ti je pou li kanmenm. Ok, pitit la. Ok, bon, de tout fason, m ap pale avè l, ok? L a rejwenn ou epi konsa n a fè ti pale. Ebyen, ok. Ok, pitit. Dakò. Ok. Ebyen, m ale. Ok. Hey! Kòmèn. M gen pou m rive lakay li wi. Oh, ou te gen pou fè dèyè a? Wi, m gen pou m fè lakay li. Oh, anben, ankouraje sa. Kilè ou pral kote l la? Kou m rive la m pral. Anben, degaje w ale non. Ebyen, ok. Ok, pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, rive jwenn li. Dakò. Pale avè l pou mwen wi. Wi, m ap fè sa. Fè sa pou li pou mwen. Wi. Ok, pitit mwen. Dakò. Bon, mon konpè Jera te di m l ap vin la, mesye o, m tèlman grangou. Si m te jwenn yon ti bwa la, m t ap fè manje. Mon konpè Jera e nèg ki visye anpil. Depi l pa wè chodyè nan dife, l p ap rete. M byen bezwen pale avè l depi you. Chache ti bwa m fè manje. La m pa ka jwenn bwa menm. Konpè Jera! Konpè Jera! A grangou de a m di nou. A nèg gen defo mesye. A konn a vye kabrit li rete nan vye kabrit li bwè lèt kabrit bwè lèt kabrit. Konpè Jera sa gen defo twòp. m ap kite manje sa, mwen menm. Mwen pran manje a. Konpè Jan o! Oh, konpè Jera! Ti Jan! Konpè Jera, kote w te ye dat sa, konpè Jera? Mwen, anfòm m te anba. Kounya, e, kote w jwenn, kote w jwenn, kote w vòlè yon bout planch? On bout planch. E, konpè Jera! On bout planch, dlo te pote. M pa ka al nan prizon non, konpè Jera. Dlo pote bout planch lan kounya la. Ti Sino pran planch lan. E vre? Kounya la m jwenn bò misye sere planch lan. Ti Sino, wè nan fak Ti Sino. Aprè monchè misye sere planch lan. Depi aprè, e pa de sak chabon li m Ti Sino pa vòlè lòt bò a. Pou kiyès konpè? Pou konpè Osnwa. Medam yo fè sa w fè a la pou nou ka pou nou ka bay ok. Ay mwen m pa bon la depi maten m nan lavi m pa bon menm non m pa pran anyen depi maten non konpè. M pi mal pase w m a zewo degre. O o o o o o o M fè lafimen konpè. Ban m al pran lam yo. Met dlo tande. Al degaje w pot dlo. Pa gen dlo la non konpè m vin a yon galon dlo mwen. Ey konpè bon ki koze yo menm yo pa janm di m anyen de bagay de dosye yo. Konpè hey pran ti chèz ba w pitit pran ti chèz ba w. Ebyen men mwen konpè monchè mon konpè tout bagay prèske rive kòrèk. Manti non. Ou serye konpè? E pa mwen ti dosye. Konpè. Bon e pa mwen konpè. Konpè ou serye? E pa mwen menm ou te ban yon dosye? Tout bagay prèske fèt. Bagay yo prèske rive kòrèk la. Bon monchè. Ti nègès sa renmen w. E men kijan m rive sou li. M pale ansanm avèk li. Ta sanble l t ap sot nan jaden avèk papa a. Papa a avanse devan. M konnen mesye a yon mesye jalou li ye. Mwen menm m gen yon ti renka. M pa vle rive sou li pou l pa ban m pwoblèm. Pou l pa fè m aksyon l te fè w la. Men se konsa tou m fè ti pale ansanm avè l. M kanpe l, m pale avè l. Men la m mete dosye a devan l. Donk li di m li menm tou. Li gen lèy pou ou. Ou konprann? Seye. Wi, bon lèy la. Li gen lèy pou ou. Li gen lèy pou ou. Men sof ke l di m li poko la pou fè ti swiv ou. Mwen renmen divize anpil non mon konpè. Ok. Wè tout, wè tout. Konpè pa bliye bèf la non mon konpè, ou te di w ap ban m nan. Se pou M koze pou ou e w ap bon kanmenm, asire w. Mon konpè, se ou ak non m genyen. Wè depi ou fè mwen avè l, bèf la tou nan men w. Pa gen pwoblèm. Depi jodi a, depi ou di m rete pa la, ou mèt kòmanse, ou mèt kòmanse ba bèf la manje. E poutan li gen pou l vin isi a la. Li gen pou l vin isi a? Wi, wi. Li gen, li bezwen, li gen bezwen. Jodi a la, oubyen demen l ka rive la. Ant jodi a oubyen demen l ka rive sou ou. Non, mwen pa kwè jan l ye la pou l ta parèt konsa, mwen kwè l te wè m deja sa, li te, e, li frekan tou. Li wè, e, konn al te. Li te bèl timoun la, li di ti jan, gad gwosè mayo k sou ou, li di. Ou konn wè gwo mayo k te sou mwen an? Ou konnen mayo m te, gad gwosè mayo k sou ou. Mayo travay tè a? Bon, e, mon konpè, fò prete m yon ti kòb m achte yon mayo. Non, pa enkyete w, m ap degaje m. M te di w m ap ba w yon ti kòb pou ou bay. Pa enkyete w, w ap fè sa, mon konpè? M ap fè sa. Ou kwè sa? Men pa bliye bèf la, mon konpè. Paske m koze pou ou. Oh, èske se pa la Ti Jan te di m li rete? E la l te di m li rete. Ban m al gade pou m wè. Gade, ou mèt kòmanse, ou mèt wè, ou mèt kòmanse, kòmanse ba l manje. Ok, pa gen pwoblèm. Fini, ou mèt kòmanse ba l manje. Degaje w, gad sa w ka fè nan chodyè a la, wi. Bon, men, e, M pa sou manyen ankò, ou di m bi ou dakò. Wi, wi. L ap vin la, mon konpè. Wi, wi. Mon konpè, m pa kwè ankò. Oh. Mesye, mon konpè, si ti fi sa ta renmen avè m, m pa t ap bezwen anyen ankò non. M tèlman renmen ti fi sa. E manje a n ap fout la, ou p ap manje? M p ap manje ankò, mon konpè, m pa santi m ka manje ankò non. Pou fanm nan w ap kriye la, konpè? Konpè, m pa santi m ka manje ankò. Oh, dyab, pa kriye, konpè, pa kriye. Pran ti kouraj, tande. M ap jere tout bagay pou ou, tande, konpè. Oh, mesye, li renmen ti pitit la vre. M renmen l anpil, wi, konpè. M wè sa. Pa kriye ankò. Oh. Oh, pa gen moun isit non. Ti Jan! Ti Jan Madichon! Kèt, li genlè pa la. Kèt, bon si papa m wè m la mesye, m ap gen pwoblèm anpil wi, jan papa m jalou. Ti Jan! Pa gen moun isit non. Konpè, e myèl w ap pouse konpè? Oh, apa e la nou te ye, m ap rele nou pa ka jwenn nou non. Mon konpè! Mon konpè w mèt vini monchè. Apa l kouri, sa l gen la? Konpè m.